chérie. Men yo, men yo, bebe, men yo. Padon, excusez-moi. Oh, excusez-moi, chérie, excusez-moi. Men, men, on peut pa fòt mwen, chérie. Lè patwon vini, Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Men ale vit, chérie, pa kite. Lè fini, m konnen bouch ou cho. Non, chérie. M konnen bouch ou cho, sèlman apre sa w a vin di patwon. Ditou pa. Ou te pran tenis ban mwen, m pa vin tande. E pa nan bouch mwen patwon ap konnen. E pa nan bouch mwen non patwon ap konnen. Se ou m te bay. Enben ok, m ale. Ok, chérie. Lè m tounen ankò, fò m jwenn lajan. M p ap nan bagay tenis ankò, non. M swete sa. Ok. M ale. Epi may? Sa w genyen, ti gason? Manje a poko pare? M pa konn fè visye konsa. Oh, mezanmi, granm maten sa mezanmi. Kou deplimay monchè. Ti bout pen. Mwen konn pou fè? E pen sa m wè sou tab la, m ka goute l. Sa e pen patwon an? Sèlman, m konn ou. Bon, jan m wè w ye la depi m. Patwon, ou pa fouti di m patwon pa jere w. Kote ki bò? E sa w ap veye isi a? Ou pa ka di patwon pa peye w deja. Patwon peye w. Depi èske w devan m nan? Patwon peye w. Mwen menm mwen la, li dwe m 2 mwa. 2 mwa, li poko peye m. E ou ap, m pa konn sa w ap di m nan la non. Mwen m pa konn sa w ap di m nan tou non, men menm genlè m ap pran w, m pral avè w kot madam yo, fò n al touche. Si w pa ka fè sa, sèke w konnen yo peye w. Yo peye w an kachèt. Ki bò yo peye m nan? Yo peye w an kachèt. Se vre? Ann al kot madam Miyou, m bezwen konnen si yo p ap peye mwa sa mwen menm. M bezwen konnen. Ann ale non. Men ale non. Ou mèt pran devan, wi, devan. Ou mèt pran devan. Ann ale ti gason, twò visye, ann ale. Ap vini, wi. Oh. Monchè, ay, bon ti pen sa yo pa konn Azi ap manje a. Twò visye w moun. Bonjou madam Miyou. Oh, konsa pou n ap vin kote m n ap fè bri. Ah, madam Miyou. M te konn grangou kenbe madam Miyou. Depi maten, m antre nan kizin nan, m mande l yon ti tas kafe, e pa de zen fi a pa fè. Depi w wè sa, madam Miyou, patwon an peye l deja, l ap byen pase. Mwen menm, patwon an dwe m depi 3 mwa, li poko janm peye m. Se pa sa m di w, tripotay sa m di w kite a wi. Ok. Bon mezanmi, poukisa nou oblije fè tout bri sa? Bon, de tout fason, ban m wè si patwon an pa peye l. L ap byen kontan madam Miyou. Bon, ta sanble patwon an pa kite l la. M ap rele patwon an, m ap di l sa, n ap retounen nan semèn nan, epi n ap jwenn, petèt patwon ap kite l pou nou. Dakò? Madam Miyou, M gen ti madanm mwen madam Miyou k ap vin kote m, li bezwen lajan. Fò m jwenn kòb la madam Miyou pou m ba li. Wi, ti dam nan abitye vin kote w la 126. Egzaktemen. E mwen menm k ap jere m? An, sa vle di se yon koup nou ye, se mennaj nou ye. Ou t ap ri m. File l ap file m, men fòk li ban m lajan. Ou t ap ri m. Bagay yo pa fèt konsa. Ou t ap ri m. Ou pral wè sa. Antouka, m ale tande madam Miyou. Lè ti lajan m nan pare, M ap vin chèche l. W ap jwenn avè m. Bon, mesye dam pa antre nan afè nou men m wè se afè jalouzi nou n ap regle, se pa afè. Tèt nonm nan non. Mezanmi tèt chaje pou mwen. Jeran sa ak tout sèvant de plimay sa menm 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 menm. Yo bezwen bat mwen pou lajan patwon sa pa peye yo. Mwen menm tou m poko touche. Mesye Gérard, men moun yo vin manke bat mwen la wi pou patwon Chacha pa peye wi. Men moun sa yo pa konprann anyen, yo pa konprann paske patwon Chacha poko touche peye w. Nou youn la poko touche. Se afè fi l ap regle. Gran nèg la e tèt li wè dabò epi apre li wè nou. Men li gen plis fanm la ke pwòp kliyan yo. Kliyantèl yo pa jwenn anyen. E pa pran tèt ou wi, met tèt ou sou de epòl ou. Madam Miyou. Ok, dakò, mèsi. Pa de pwoblèm. M oblije ap boubisto kò m pou m al kontre avèk dyaspora. Men dyaspora sa yo e pouvwa yo ye. Pouvwa. Fò m makiye, fò m grimèl, fò m bobisto. E fanm wouj yo abitye wè. Yo pa kwè nan blak. Fout mwen yon bobisto tou. Pa bezwen konn anyen. pa bezwen konn anyen. E pa koulè w ap chache? M al rate koulè m pou dyaspora. M ap ba w yon fo mamit. Hey, men kaka. A kisa m pral sanble devan nèg sa la? M met twòp. Genlè m met twòp papa. Hey. Ay. Patwon Chacha. Ala lè, ala madanm mwen, madanm mwen di m chita bay sa, m ap pran ti van la. Monchè o, m poze m la baz, m ap pran ti van la, ou konnen. Ayiti la papa, m ap pran mon ti van. Sa li kontrè, menm di l gad nan frizè a pou jwenn li jwenn ti grenn bwason sa l ban mwen m ap pran ti van la, kòman sa te ye menm? Ah, ou konnen nou la baz, n ap lite, ou konnen mwen m pa tèlman fò nan alkòl la, e ti koka m anlè distrè la. Malgre koka fè vant moun gwo wi men m ralanti sou li. M plis pran ji natirèl. Ou konprann? Ok, alkòl la m pa tèlman fò ladan l non men m ka pase plizyè grenn. Ya, bon. Monchè, m antre la, konnen fredi a tèlman te bwa isit la, men m pran bon ti, bon ti frechè. Bon ti lè, wi, bon ti lè. E jis, ou konnen, medam yo la, bon fanm kreyòl la, papa. Vini pou m distrè m wi. Al nan pisin. Al nan plaj men. Se sa patwon, e sèl si ou wè medam yo vin pi bèl, men lajè medam yo pi klere, pi bwiye, m pa ka konprann anyen k ap pase. Pi bèl menn, pi bèl. Bon, ou konnen, yo renmen dyaspora. Yo vide sou mwen an kantite. Yo renmen lè w ap ba yo dola. Non, m konnen sa byen, men ou pa bezwen di m kòman ou wè kòman si, men analiz m ap fè, si w soti nan Boston, ou konnen Boston se yon kote ki chaje bèl moun. M panse lè w vin la tou, ou pa t ap tèlman enterese avèk fanm Ayiti, paske fanm Ayiti, depi w wè se bil yo met sou ou, e lajan yo mande w. Ah mwen! She look like a German. Beautiful. Èske l bon? Hello. Èske w wè blan an bèl? Se blan silvouplè. Y ap jwenn, y ap toujou pran nan fake. Sa pa fout, sa pa twò fake pou mwen. Sa twò fake pou mwen papa. M pa pral grate koulè m pyès pou pyès dyaspora. Si pa ka renmen koulè a konsa, si pa ka renmen koulè m natirèl, m oblije al Bobistò. La mwen. E sa k fè yo pran yo vide sou mwen, paske yo konnen m pot dola. Non, patwon, se pou vide m konnen yo vide sou ou. Men pa bliye tou, lè ou pran, ou antre nan yon kay, ann pran yon egzanp. Ou antre nan kay ou pran yon fanm. Paske moun Ayiti renmen pou fè anpil pitit. Fanm nan, paran l ka gen 9 pitit. San konte pitit pitit, san konte kouzen, kouzin ki nan kay la. Se ou k ap okipe tout moun sa yo. 100 dola! Se 10.000 goud li ye wi. 10.000 goud. Lè w lonje 10.000 goud nan mitan yon fanmi, se yon ti Bondye w ye wi. Ou konn sa. Lè w chèche 100 dola, ou lonje l nan mitan yon fanmi, se Bondye w ye. Ki, konbyen kòb, konbyen kòb moun ap travay isit? Pa gen lajan. Moun yo pa abitye ak lajan. Ou konprann? Yo pa abitye ak lajan. E sa k fè w ap wè tout lasèl jounen yo sou, yo sou, yo sou Messenger, y ap chache dyaspora. Yo bezwen dola. Yo pa gen tan pou yo dòmi non. Tout lannwit y ap chache dyaspora, yo bezwen dola. Epi lè w parèt la avèk de twa fèy dola, yo vide sou ou. Ou konprann? Yo vide sou ou. Wi, y ap chache enterè pa yo. Y ap chache enterè. Men nan enterè pa yo a, yo konn detwi vi pa w tou menm. Paske lè y ap chache konsa, yo kole avèk tout moun, ou pa konn kote w ka jwenn yon vye maladi. M t ap kite prezèvatif m atè non baz. Prezèvatif ou pa, gen maladi prezèvatif la p ap epanye l pou ou. Li ka epanye pou pran yon maladi, men gen maladi, lè yo fè yon kò sou ou la, tout moun, tout fanmi an sou do w. E depi w parèt an bòs ou parèt, e chak semèn yo gen moun ki mouri nan fanmi an. Monchè! Chak semèn gen moun ki mouri anndan fanmi an, menm lè e pa vre. Monchè, gen de bèl fanm ou wè ki parèt devan w, ou pa pral panse afè maladi tande baz. Ou pa pral panse afè maladi. Se aprè, lè ou fin frape fanm sa, e lè sa ou pral di, waw, poukisa fanm sa pa malad? Men pou moman ou wè fanm nan parèt devan w, ou pa panse avè sa. Ou p ap wè sa, sa p ap vin nan lespri w menm. Ou nan lespas. Wi. Sa p ap vin nan lespri w menm. Sa ki nesesè pou ou, se frape fanm nan. Se frape fanm nan. Men, m raple m gon epòk m te konsa tou. M te konn gen anpil fi chak kote m pase, m te konn fè yon fi chak kote m pase. Men, m vin rive yon kote, m vin fè yon analiz m wè l pa bon mwen. Ah bon? Kòman w ye menm? Mwen anfòm gras a Dye. Ou pa janm pase depi lè m di w lan, ou pran twòp tan. Ah m t ap regle kèlke bagay. Sa se voit. Jan m wè w bèl la, m gentan wè w t ap voye yon look sou ou. Kote sa? M wè sa. Pa di m se patwon w bezwen wè jodi an. Paske kò w wè la, kò moun, se li ki tanp Sentespri a, se ladan Sentespri Bondye demere. Donk, si w lage kò w nan fè tout sa k pa bon, ou nan fè dezòd agoch, fè dezòd adwat, Sentespri Bondye p ap nan ou menm ditou, ditou. Monchè, n ap gentan pale sou sa, tande. Men pa gen pwoblèm, paske. N ap gentan pale sou sa, paske fò m al fè ti repoze la, ou konnen, m fatige, vin isit la, papa. Fò m pran ti repo, baz. Ebyen ok patwon, mwen menm tou fòk m ale paske m gen repetisyon avèk staff JB Sax la. Ah ok, ok. Mesye ap tann mwen, fò m ale pou m al prepare matériel la pou m chanje pou m ka al nan repetisyon an. Ebyen ok baz, ok, ok. E m espere, demen si Dye vle nan aprèmidi m ap pase wè w paske fòk mwen vini paske fòk m vin pran sa w pote pou mwen. Ebyen ok, zanmi pa m. Ok, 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 dakò, ya, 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 dakò, ya. One love, one love. Ya, ya. Dakò. See you later. Ya, ya. Monchè, zanmi m bagay lontan an. Bagay misye lontan non, bon patnè m wi. Oh yeah, se pou sa m vini. Li ok. Pa gen pwoblèm. Bonswa Miyou. Bonswa Papa Chacha. Kòman w ye? Trè byen mèsi e ou menm? Anfòm wi. Mwen trè byen wi. Se madam nan ki t ap mande m pou ou. Oh kiyès la? Oh Youpi. Se pa Youpi la, sa se ta boure.